B, ou konnen m santi m fyè dèske m kanpe la avèk ou jodi a? Vrèman? Wi. Ou cheri sa w di m nan? Oh, amò cheri. Sèl ou menm m gen wi. Aprè ou pa gen lòt non. Ou pa gen lòt fi? Non. Ou ban m tout love ke yon lòt fanm ka ban m ou gentan ranplase nan lespri m. E vre? E si m ta konnen ou twonpe m yon jou? Sa Ah, retire sa nan tèt ou bebe. Sèl ou menm sifi pou mwen. M ta swete sa. 21, 21. Hey hey! Talè, sa m wè la? Bonswa Nathalie. Sa e madanm mwen t la wi men. Hey, talè, sa e pa Nathalie? Ah ben, si sa pa Nathalie, e Rebecca? Ah monchè, kisa w ap di la? Ah monchè. M pa konprann. Hey, talè. Ah non baby, pou ki baby si l ap vin deranje nou? Poukisa w fè sa menm? Sa e ben, sa e Diena. Bon, lekòl ou ye, w ap fè apèl men. Ah monchè. Talè, non. M wè m ap site non l la, m poko janm ka jwenn non l. Hein, talè, se yon ekip foutbòl w ap fè? Talè, m pa konprann cheri. Manti l ap bay wi babe. Kòman manti a? Kote? Pa manyen m. Bon, nan kisa w vin mete m la menm? Yo te di sa.